Ann nou desann, ann nou desann. Li pa fè anyen, li pa fè anyen, nèg la pa fè anyen. Li pa fè anyen. Vòlè! Li pa fè anyen. Li pa fè anyen, nèg la pa fè anyen. Bitch! Fuck bitch! Guys, gade yon situation mwen tonbe la. So, e m pa konnen kiyès ki ka ede nan sitiyasyon an. Bon, m pa panse gen okenn moun ki pral gade ni ki pral tande videyo sa ki ka ede mwen. E mwen aktyèlman nan airport Okap la. Mwen fè yon vòl nan Sunrise ki sòti Okay pou Fort Lauderdale. Lè m fè vòl la soti Okay pou Fort Lauderdale kounye a la, epi mwen fè yon lòt tikè, m ap kite, m ap rive Fort Lauderdale, m ap rive Fort Lauderdale a 8 è. Kounye a de 8 è a, mwen gen yon vòl Fort Lauderdale pou New York a 10 è. Kounye a la, lè m fin tcheke tout bagay, mwen rive nan dènye gate la pou m rantre sou pis la. Epi, yo fin tcheke m tout bagay, yo di m avyon an se Miami l prale, pa genyen vòl pou, pa gen vòl pou Fort Lauderdale ankò. M di ok, pa gen pwoblèm. So, m ap fè sa, mwen yon ti jan scared. So, lè m ale, epi m di ok, ki opsyon m kounye a la, paske m gentan fè yon tikè, tikè sa, mwen p ap ka chanje destinasyon an, paske l gentan twò ta, fò m chanje l a 24 è avan. Yo di mwen pa gen okenn anyen yo ka fè pou mwen. Epi, lè m moute lan avyon an, epi m trè fache, epi gen yon otès ki mande mwen kòman l ka ede mwen. Mwen di, men sa k pase, mwen fè tikè mwen pou mwen ale Fort Lauderdale, men kounye a mwen m pral Miami, pa gen moun ki prale, ki aksepte pou yo book tikè a pou mwen, rebook tikè a pou mwen. So, li di mwen, li p ap ka fè anyen pou mwen, li se yon otès, e sa pou m fè kounye a la, se lè m rive Miami, pou m al jere sa avèk Sunrise. Jiskaprezan, pa gen pwoblèm. Jiskaprezan, m konprann li, li pa ka ede m vrèman. So now, epi gen yon otès ki vini l ap pale ke li fè konnen p ap gen ase dlo pou tout moun yo, epi y ap eskize li, paske pa t panse si vòl la t ap gen tout moun sa yo ladan li, y ap eskize li. Kounye a m di, epi m di otès la, nou trè salòp. Pandan m achte yon tikè pou 780 dola e 14 santim, epi si m bezwen yon dlo nan avyon an, m pa ka jwenn li. Yo guys, se gade m gade, de polis vin mande m boarding pass mwen. Epi m di, mwen pa ka ba w boarding pass mwen paske m pa t achte tikè lanmò, m pa gen tikè pou ou, m pa gen rapò pou m ba w boarding pass mwen. Li di m, se manadjè a, Nadine ki voye mande m boarding pass la. M di l, menm manadjè ki voye mande m boarding pass la, se li menm ki te vann mwen tikè a, se li menm ki pran tikè a lan men mwen, ki pran boarding pass la lan men mwen, epi se li menm ki koupe l, ki ban m yon bout, mwen p ap ka ba ou l. Ok, pa gen pwoblèm. So, yo ale. Lè m gade, se gade m gade, 4 polisye vini, yo di m y ap desann mwen flight la. Epi, m di nèg yo m p ap desann. So, m ap pral lakay mwen. Epi, nèg yo pran mwen, yo rale m mete atè lan avyon an. Lè yo rive atè a, lan avyon an, yo leve m, yo frape m atè, lè yo rive atè andeyò a, yo leve m, yo frape m atè, pran m a kout bòt, monte sou do m, arete m de bra dèyè, minote m, al nan komisarya avè m. Ok, ok, pa gen pwoblèm. So, apre yon inèdtan, epi manadjè a rele komisarya a ke pou yo lage m, avyon an ale deja, kounye a la, yo mèt lage m. Ok, pa gen pwoblèm. M pèd tout jounen an, devan komisarya, tout nwit lan, rès nwit lan devan komisarya a. Mwen kanpe devan komisarya a. Epi lè m di polisye a pou l mande, pou l remande ki opsyon m gen kounye a la a, èske yo p ap ban m otèl pou m dòmi, yo mete m atè nan avyon an. Yo di m non. Yo pa dwe m otèl. Kounye a mwen parèt anndan an, mwen pale avèk manadjè a, ki se manadjè Sunrise, yo di yo gentan ripòte m deja, paske m se yon sitizen ameriken, yo gentan ripòte mwen. Kounye a, yo ap tann desizyon entènasyonal la pou yo pran desizyon avè m. Jiskaprezan, m pa konnen ki kote m prale, kisa m ap fè, ni kisa m p ap fè. Mwen Ayiti, mwen genyen 600 goud nan pòch mwen, mwen gen 7 mwa Ayiti. Yè fè m 7 mwa Ayiti. Mwen genyen 600 goud nan pòch mwen. So, men sa Sunrise regle avè m, se yon tikè m achte pou 780 dola.